Salut tout le monde, kòman nou ye cheri m yo? Sa k ap fèt? Se Viola Pwodwi Cheve ki avè w nan yon lòt videyo. Kidonk medam, sa w ap gade la, ou pa t konn abitye wè l, se li k m pote pou ou. Se shampoo avèk rens, rensaj. Ok, kliyan m yo, kliyan fidèl mwen yo, fan mwen yo, tout t ap ekri m, t ap mande m shampoo. Anbyen mes amours, mwen vini avè yo pou ou sou mache a. Ou gen yon shampoo, ou gen yon rens, ou gen yon sewòm, ou gen yon tretman, ou gen yon lwil, pou yon ti kal kòb. E medam, tande byen, pwodwi Viola Cheve yo pa gen sèl, yo pa gen silikòn. Ou konprann? Yo fèt avèk plant natirèl. Kidonk medam, ekri m pou pran pa w lan. La m parèt tou konplè pou nou la. Byen ke m poko mete logo sou yo, men fò w konnen ke mwen la. M pral mete logo sou shanpwen an, m pral mete sou rensaj lan. Kidonk mes amours, mwen la, ekri m pou yon ti kal kòb. Kliyan m yo ap ekri m, y ap mande a ki shampoo ke m sèvi. Mwen sèvi a shampoo sa, se mwen menm ki fè l. Sa se shampoo ke m gen pou kliyan. M pral met rens lan nan sa, shampoo a pral nan sa. Se avèk shampoo sa ke m sèvi, men sewòm nan, lwil lan, tretman an. Ou konprann? Mwen gen shampoo ke m sèvi. Ok, sa se shampoo ke m sèvi.